Èske w janm mande tèt ou poukisa gon gwoup moun ki rich jis nan dan, poutan gran majorite a ap travay di pi plis chak jou, men yo pa janm ka pwogrese? Poukisa kèk moun ka viv alèz, poutan gen kèk moun k ap goumen sèlman pou yo ta kapab viv? Sa m pral di w la jodi a kapab chanje fason ke w konprann lavi a. Sistèm ke n ap viv ladann nan, li pa t kreye pou nou te kapab devni rich. Li te kreye pou l kapab kenbe nou okipe, mentni nou nan povrete, travay pi plis chak jou san w pa janm jwenn endepandans finansyè tout bon vre ke w ap chèche a. Ou konn sa k pi mal la? Yo kòmanse avè l depi lè nou te timoun nan lekòl yo. Yo ansenye nou se pou nou suiv règ, obeyi lòd, epi jwenn yon bon travay. Men yo pa janm ansenye nou kijan pou n fè lajan tout bon vre, kijan pou nou envesti, kijan pou n fonde pwòp biznis pa nou. Yo montre nou anpil bagay nan matematik, kijan pou n tire x, men yo pa montre nou anyen nan sa ki gen akwè avèk edikasyon finansyè. Yo montre nou anpil bagay nan byoloji, men yo pa montre nou kijan pou n itilize sèvo. Yo pale nou de filozofi, moun ki mouri, anpil bagay sa yo, men yo pa montre nou kijan pou nou panse. Men ou pa bezwen enkyete w, gen yon solisyon, paske nan videyo sa, m pral montre w kijan sistèm sa a fonksyone egzakteman e kijan ou menm ou kapab chape poul ou anba sistèm sa a anvan li twò ta. E si w gade videyo sa jiska lafen, mwen pral montre w yon etap esansyèl k ap chanje relasyon ou ansanm avèk lajan. Salut, non pa m se Fanor Josué, se yon plezi pou mwen ansanm avè w. Bò isi an n pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si se wout sa w pran, ou sou bon chimen an, chimen richès. M ap mande w pataje videyo sa ansanm avèk yon lòt moun ou konnen ki gen bezwen tande mesaj sa. Kite nan kòmantè a, di m kisa w panse de sistèm ekonomik ke nou ladann jounen jodi a. Si w poko abòne, fè sa kounya pou w kapab rantre nan kominote pa nou an. Paske bò isi an, nou pataje anpil konsèy pi plis chak jou. Paske jwèt lavi an, se swa w aprann règ yo ou soti viktorye, oubyen yo itilize w tankou yon bale. Ou fin pwòpte pou yo, yo mete w nan yon kwen, apre sa, yo pran w, yo itilize w ankò lè yo gen bezwen w. Kòm etandone ke depi nou timoun, yo moutre nou tout bagay, lekòl, etc. Ki wòl edikasyon tradisyonèl la jwe nan sistèm sa? Depi nou timoun, yo di nou ke pi bon chemen pou moun kapab fè siksè nan vi an, se al lekòl, etidye, fè gwo mwayèn, epi jwenn yon bon travay. Men mwen ta vle ou poze tèt ou kesyon sa, èske sa reyèlman ap fè nou jwenn libète finansyè a tout bon vre? Modèl edikasyon ke nou genyen jodi an, se yon modèl edikasyon ki te fèt pou fòme anplwaye, men ki pa t fèt pou fòme antreprenè. Lekòl, yo ansenye nou kijan pou nou obeyi, suiv règ, epi respekte disiplin. Men, yo pa ansenye nou anyen sou lajan, kijan pou nou envesti, oswa antreprenarya. Yo aprann nou kijan pou nou devni yon bon anplwaye, men jamè nou mèt tèt nou tout bon vre. Poukisa yo pa montre w kijan pou w jere lajan w, kijan pou w envesti lajan w epi fè l grandi, kijan pou kreye plizyè sous de revni, kijan fonde yon biznis epi kreye bagay pou tèt. Si yo ta ansenye nou bagay sa yo lekòl, nou t ap soti nan povrete. Omwen, nou t ap rive nan klas mwayèn nan tout bon vre. Bon, kijan sèk povrete an fonksyone? Sèk povrete an se travay, peye bil epi rekòmanse. Sistèm sa a, li fèt pou kenbe majorite moun okipe, men li pa fèt pou pwogrese tout bon vre. Men kijan sèk lan ye pou tout moun k ap travay yo. Ou travay 40, 50, 60 èdtan pa semèn. Ou resevwa yon salè fiks chak mwa. Ou peye bil, ou peye lwaye, ou peye manje, epi pa gen anyen ki rete. Mwa pwochen, ou bezwen rekòmanse menm jan an. Kounye a, m konnen w ap poze tèt ou kesyon, men se kijan moun ki rich yo rive kraze sèk sa a pou yo menm yo rive rich, yo gen lajan tout bon vre? Moun ki rich yo, yo konprann yon bagay totalman diferan. Yo konprann yo pa dwe konte sou yon sèl salè. Yo konprann ke yo dwe fè lajan travay pou yo. Sa vle di, yo dwe envesti, fè biznis oubyen envesti nan imobilye. Yo konprann tan se bagay ki pi presye ke yo genyen pou yo kapab fè lajan. Kounye a, ou konprann kijan sistèm nan fonksyone, pa vre? Mwen pral montre w kijan ou kapab kreye mwayen pou kapab retire tèt ou tout bon vre epi kreye richès pou viv alèz tout bon vre. Solisyon pa lòt kote, se nan edikasyon finansyè. Premye bagay ou bezwen fè se chanje mantalite. Chanje mantalite w se premye etap ou bezwen franchi pou kapab libere tèt ou. Sispann panse tankou yon senp anplwaye, yon senp moun k ap travay. Konprann diferans ki genyen ant aktif e pasif. Dezyèm bagay se kòmanse. Kòmanse piti, men kòmanse. Paske aksyon gen anpil pouvwa. Edikasyon finansyè, konesans se pi gwo richès ke yon moun te kapab genyen. Kreye plizyè sous de revni. Envesti lajan w nan bagay ou konnen ki pral ogmante valè l pi devan. Twazyèm bagay, se gen plizyè sous de revni. Pa janm gen yon sèl salè. Yon salè gen limit li. Moun ki rich yo gen plizyè sous de revni. Kòmanse depi jodi a, tankou pwovèb lan di, pi bonè se granm maten. Si w kontinye toujou ap fè menm bagay yo, w ap toujou gen menm rezilta yo. Sistèm nan vle kenbe w an prizon, li pa vle w soti. Men, m ap di w, ou. pa soti ladan l. Kounye a, se ou ki gen kontwòl la. Pataje videyo sa avèk yon lòt moun epi kite yon kòmantè pou kapab di m kòman w santi videyo a. Konesans se pouvwa, men se lè w aji. Pataje videyo sa.